Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Jodi a la guys, nou vini avèk yon bèl ti tèt prank pou nou. Stanley ap prank mwen dè tan e dè tan sou chanèl lan guys. M pa janm, m pa janm, m pa janm fè anyen. M pa janm revandike. Pou moman la guys, Stanley pa la. Li al achte kèk bagay ki manke pou kay lan. Epi mwen menm gen manje m ap prepare la guys. Lè li vini pou nou ka manje epi pou nou tou soti. Donk, pandan m ap prepare manje a, on ide m di m konsa pou m prank Stanley. Paske pou kont mwen nan kay lan, li menm, l al achte bagay yo, m di ok, m ap sèvi kamera, epi m ap prank li pandan n ap manje an guys. Donk, kè m ap sote men m ap swe. M pa konnen si l ap fache paske n gen pou n soti guys. M pa vle pou lè a pase. E m pa vle tou pou l gentan vini pandan m ap fè ti tèt intwo a. Lè Stanley vini pandan n ap manje ansanm, guys, m ap di l ke bouch li santi. Pou m wè kijan l ap reyaji, guys. M pa konnen, m strese paske, hey! Antouka, ann swiv ansanm avèk mwen, guys, kòman l pral reyaji. Si l ap manke touye m oubyen si l ap kite m oubyen si nèg la, m pa konnen. Donk, ann swiv ansanm avèk mwen. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, nou swete w byenvni! Ou tonbe sou chanèl Stan Ivany. Ou menm ki te la deja, mèsi paske w ap ba nou love lan. Mèsi paske w toujou la ansanm avèk nou. Bizou mwa! Ann swiv avè m guys. Guys, m tande yon bri deyò a, genlè se machin nan paske Stanley e taksi l ap pran kanmenm pou l vin la, genlè se li k vini. Antouka, kamera m gentan enstale, rete la guys. Guys, genlè e pat li. Guys, m genlè te prepare m twò bonè paske jiska mentnan m pa wè Stanley guys. Guys, genlè Stanley pral vini m tande yon bri. Ban mwen. Guys, Stanley vini. Stanley la guys, men. Guys, men l ap vini. M wè l ap ouvri baryè a deyò a. M gentan filme l. Filme l nan telefòn. Guys, ret tann, ret tann, ret tann. M wè l ap ouvri baryè a, m gentan kouri. Oh. Mwen lave men. Dat m ap tann ou la. Dat m ap tann ou la. Ebyen nou ap soti ankò? Si m ap fè kisa? Nou ap soti ankò? Bon, m pa konnen. M ap manje anvan. Ou fè yon bann tan ya dat ou soti fè yon bann tan. Baby, manje a bèl. Li bèl? Manje a bèl, baby. Ti manje a bèl, baby. Li bèl anpil? E vre? M byen kontan wè l bèl. Sa w vle fè? Sa w vle fè? Ede m mete kouvè fouchèt pou tou, silvouplè. Ou te grangou cheri? Wi m grangou e a dat m fin fè ti salad la. Ou konnen m pa t gen anpil bagay pou m te fè. Li pa pran anpil tan. Pou sa w pa t manje? M ap tann ou pou n manje ansanm. Bon, va al travay lè w ale la depa. N ap tann ou pou n manje sa. Ok, baby, e pa m fini. E pa m fini. M pa fè diri non. Sèlman bannann nan m fè. Depi kilè w pa manje diri? Sa fè kèk jou. Depi kilè? Li pi bon lè w pa manje diri, cheri, paske yon ti manje natirèl, se toujou pi bon. Hakuna Matata. Ki ji w vle? Nenpòt. Ban m ji grenadya. Avè sa mwen. Ou fè ban m sa. Bebe, fè rapid tande, m pou de tann dat sa pou pa jwenn manje. M ap ranje pil bagay, m ap si n ap sòti. Fè rapid, bebe. Ou te grangou, ou te grangou. M pi grangou pase w. Fè rapid. Sa k manke ankò? Pa gen, pa manke anyen ankò. Ou ta fè pran fouchèt. Wi. Ok. Mwen manje a, mwen manje a bèl. Mwen manje a bèl, mwen konnen. Wow. Aprè, mwen manje. Bebe, mwen mwen priye. Se mwen di mèsi, mwen di mèsi, mwen manje a. M espere ke li gou, paske li vrèman bèl. E felisite w. Ah, mèsi. Ya. Ou renmen sa? Ya. Grenadya. Grenadya ankò, grenadya papa. Sòs la sèch, bebe. Kòman sa? Non, non, non. Salad. Li gou. Bannann nan nan gòj mwen. Bon, bannann nan ba w. Fè de kabès. Tout pa fè. Kounye a, m bay yon pase nan mache, ok, nan vin la. Ok, bon ti kout dlo. Wala, di m pa pè, bebe. Papa, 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 milyonè. Sa tèlman bon. Sa fèt. Koulè a fèt tou, bebe. Se tout sa tou pa konn fè. Ale, manje, manje, manje. Pa non, non. Yon jan bon ti pla pou mare l. Byen gou. Byen, sa ti bagay soti ankò. Non, m pa menm fin manje menm. Vant ou pral twò plen, sa vle di? Lè w fin manje bon ti manje sa madanm ou fè pou ou, fòk ou ret la ansanm avè l, w ap rekonpanse l li. Kòman w ap rekonpanse l li? De tout fason, bebe. Bebe, ou genlè fache avè m. Mwen fache. Baby, mèsi, mwen manje a gou anpil. Bizou, baby. Baby, bizou. Cheri, oh. M panse se bwokoli m te pran, wi. Kòman? Kòman sa? Talè m panse se sant bwokoli m te pran, paske bwokoli a, lè m t ap bouyi l la, li te bay yon sant dwòl. Sa w ap di la? Yon ti bagay sòs, bagay salad la m ye. Pa mete sa nan bouch ou a ladan. Oh, baby poukisa? Bon n ap manje ansanm m pa mete kisa gen lòt moun la? Ebyen sa soti nan bouch ou pa ka mete l nan sa. Bon pa gen lòt moun la baby oh oh. Bon pa gen lòt moun la ki e pa nou de a sèlman k la? Oh oh. Sa w genyen? M pa vle. Cheri, ou pa sou wòl twò piti an? M pa vle. Poukisa w pa chape? Paske m di w m p ap sòti an, o o. Poukisa w fache avè m la, bebe? Poukisa w fache avè m? Woy! Poukisa w fache avè m? Bebe, bebe, ban m di w yon bagay. M di w m pran sant bwokoli. W ret la w ap bay. M pa fè m bay bagay soti an vag. Men sant bwokoli, ou menm ki pa t pran sant bwokoli ou t ap fè a, bebe? Manje a pa t byen fèt, ebyen? Kòm ou pran sant bwokoli an? E kounya m wè se pa sant bwokoli m te pran, cheri. Paske bwokoli an gon sant li fò. Men sant sa m pran se yon lòt sant li ye. E m byen santi e bouch ou k santi a. Kisa cheri? Kòman? Kòman cheri? Bebe sant m pran e kòmsi se nan bouch ou li ye. Kòman cheri? Non m pa gen sa w di a non. Sant m pran. Pase men nan figi w tande. Kòman, kòman sa? Kòman pase men nan figi m nan? Sa figi m gen? Non, bon, ou wè si e dòmi w ap dòmi cheri. Kòman, kòman nan sant bouch mwen? Sa vle di kisa? M renmen manje m pa sou manje m ankò. Kò, cheri pa fè. Sant m pran e kòmsi se nan w ap pale sou salad la m pral manje a. Oh oh. Sa w fè la? Lè w pran l w ap di m m ap pran l pou ou. Non, oh cheri, non oh. Ou egzajere. Bon, ou bagay la kounye a m pral di w m ap pran l pou ou. Epi m ap pran l nan je pou ou lè w ap manje bebe oh oh. M pa, m poko janm konprann sa w di a non. M poko, kòman, repete sa w te di ankò, kòman? Cheri, e kòmsi sant bagay lan m pran e nan bouch ou li ye. Men vin pran sant bouch mwen pou wè, men. Bebe? Kisa? Bebe? Yeah. Bebe, w ap bwose bouch mwen tande. Bon, kòman m pa bon m bwose bouch mwen avan m pa bwose bouch mwen? Kòman? Ou leve avan m, m pa konnen si w te bwose, sa k fè m mande w. Cheri, non, non. Kòman? Ebyen ok bebe, fin manje, apre sa pou w al bwose bouch ou. Sa pou bouch mwen pa gen anyen. Kote w jwenn avèk mo sa a? Kòman ou bebe kòman wap manje pou vire pou vire fas ou. Bebe vire fas ou. Si m di w yon bagay ou pa kwè m, m di w m di w bouch ou gen gen gon vye sant cheri, ou pa kwè m, kisa pou m fè w kwè la? Kòman bouch m bebe pa fè m sa. E pa lanmou wap pran manje a kounya? Sa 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 di m pa konprann la menm bebe. Nou dwa vin avèk yon pawòl o bouch mwen se si se lòt. Bebe e pa fè nenpòt jwèt avèm. E jwe map jwe avèw? Pa fè nenpòt jwèt avèm. E jwe map jwe avèw? Bon ou wèm chita m di cheri bouch ou gon vye sant. Depi dat m pran sant lan m panse w te pete. Map swiv depi w pete sant lan gen pou l ale, sant lan pa pase. M panse bwokoli an sant li fò paske m vin mete l anba nen m nan, sant lan pa pase. Kounya la ou vin avanse e lè sa m pran sant lan m di w sa cheri ou di non. Ou pa bezwen wont bebe, se yon bagay ki te ka rive nenpòt moun. Sitou si w pa pran swen bouch ou oubyen si w gen yon maladi k ap devlope. Si m pa, cheri pa di m sa, kòman si m pa pran swen? E pa pou m ap bon cheri? Ebyen bebe ou te bwose maten an m pa konnen, m mande w ou pa reponn mwen. Bon cheri m di w wi m te bwose. Oh kòman pou m pa pran swen bouch mwen an? Kòman pou m pa pran swen bouch mwen an? Lè m fin manje la fò m al bwose paske m fin manje cheri. M pa vle. Men cheri. M pa vle. M pa vle. Bebe m pa kwè m pa non m pa m pa kwè tout bon non. M pa kwè non. Bebe, ou mèt tann ou fin manje, ann fin manje al bwose bouch ou pou m wè si sant lan e paske l vrèman enkyete m. Sinon desidemen nou pral lopital. Bebe pa di m sa, pa di m sa, pa di m sa. Desidemen nou pral lopital paske bouch ou. Cheri, cheri pa di m sa. Ou pa ka di m pou m fin manje pou m al bwose, ou konnen m ap toujou bwose. Men bouch mwen pa gen ke sant, ki sant li genyen? Ki sant bouch mwen genyen bebe? Bebe si w dòmi ou pa bwose bouch ou lè w leve nan jounen an la ou pa konn se sa k ka bay li ou te bwose dan w Stanley? Bon m di w m bwose bouch mwen m leve maten m bwose apre sa m al nan mache ou di m sa. Ebyen ou te manje yon bagay nan lari a? Menm si w te manje yon bagay, li pa ta sipoze bay bouch ou, bouch ou. Kisa m konn ke m konn manje bagay nan lari? Konsa? M oblije mande w paske si w manje yon bagay nan lari a, li pa t ap janm bay bouch ou sant non Stanley. Gen, e sa k fè w di w p ap soti ankò a? Oh oh! Kòman? An, ou bezwen transfòme, transfòme bagay nou pral fè a an pa soti? An bouch santi, hein? Bebe, pa fè m bagay konsa, cheri. Bebe, ban m di w, tande, tande, cheri, cheri, ban m di w. Se pa paske m di w nou p ap soti, n ap rete pou n fè bagay. Tande sa m di w la? Kounye a la w vin envante yon bagay sou mwen, kounye a pou w pa fè l avè m. Bebe, e pa pou m pa fè l avè w. E pa pou m pa fè bagay ansanm avè w, cheri. Si tout fwa ou gen sant sa, nou te gen pou n soti, ou di w p ap soti ankò. M mande w, èske se pou sant lan w mete m alèz, bebe, madanm ou m ye? Èske se pou sant ou konnen bouch ou genyen an ki fè w pa vle soti ankò? Se sa m mande w. Bon, bon, lè m eksplike w poukisa m ap soti, poukisa m p ap soti ankò, bebe. Bebe, w ap fè m wont, cheri. Bon, m ap manje w anfas mwen kounye a w vire tèt ou. Men cheri, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen, bebe. Ok, m kalm. Sa egzajere, cheri. Oh, oh. Non cheri, sa e pa egzajere w ap fè la bebe oh. Pa egzajere, kòman, kòman. Bouch ou gon sant wouch. Ki sant bouch mwen? Men sispann gaspiye napkin yo tande, kisa w ap fè m la? Pou n gen dwa pa fè bagay? E vre pou n pa fè bagay? Bebe m pa renmen sa, m pa renmen sa. Ok, nou gon pakèt tan ansanm, konbyen tan m te gen depi m ansanm avè w pou w janm di m bagay konsa? Bebe men se jodi a m pran l, se nòmal pou m di w li bebe, e nòmal pou m di w li paske pou n pran sa pi bonè, si s on maladi pou w al lopital oubyen pou n rezoud sa pi bonè, m pa gen pwoblèm m ap toujou ansanm avè w, men n ap rezoud sa. Oh oh. M di w m pa ka pran sèt bagay la. Bebe, bebe pa inyore m tande, oh oh. Cheri pa inyore m, oh oh. Bebe, èske m di w n ap kite? M pa di w n ap kite. Non, ou pa ka m ap manje avè w, ou vire fas ou, ou vire fas ou ban m do, kòman? Kisa m gen nan bouch? Kisa m gen nan bouch pandan m ap pale? Bon, mwen menm m pa pran sant li, mwen menm pwòp mwen menm m pa pran sant afè l. Fè konsa pou wè. M pa pran sant anyen. Bon, mwen ou fè l, ou pa janm pran sant lan. Menm gaz ou fè an wi. Menm cute. Anndan Anndan w gon pwoblèm Stanley. Anndan w gon pwoblèm. Fò w al lopital paske anndan w gon pwoblèm. Men pa fè m mal konsa. Bagay la yo tou kontamine. Bon m pap manje ankò non. Poukisa w pap manje? Paske Stanley. Wi. Cheri pa fè jan de bagay sa ansanm avè m tande. Banm zo pou wè. Ou wè bouch sa w di konsa ki pap santi an? Wap pran bagay avèl konsa. Pita. Pita wap pran ti bagay konsa. Ale non. Ale. Tande. Bagay sa m pap kite l al nan afè m non paske li gen twò vye sant. Kòman sa? Bagay sa gen twò vye sant kiyès ki pral fè lanmou ansanm avè w la? Mwen menm. Bon, ou pa vle admèt bouch ou gen vye sant la pou al lopital m pral fè lanmou ansanm avè w. Wap pale bò serye? Wi m ap pale serye wi. Mwen wè ma bouch nan sa. Men bouch ou pa gen sant. Bouch ou pa gen sant, kan bon bouch ou pa gen sant. Men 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 m pa di bouch mwen gen sant non, m di ou menm bouch ou gen sant. Ok, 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 bon m poze yon kesyon. M ap poze yon kesyon. Ok, si tout fwa bouch ou ta, ou ta fè yon jou ou pa bwose, bouch ou ap bay sant sa? Non, bouch mwen pap bay sant lan. Men men ok, ok, nan ka pa m nan mwen menm m toujou bwose, maten an m bwose anvan m sòti an, epi kounya la ou di m konsa ke bouch mwen gen sant. Tèt chaje. Ou pa ka konprann, ou pa ka konprann, m di konsa bouch ou pa bon. Bebe bouch ou pa bon. Bouch la gen ti pwoblèm cheri, bouch la gen ti pwoblèm fò w ranje sa. M pral gade nan miwa. Pa fè m bagay konsa tande. Nan miwa w pral gade, kòman w ap ka wè, si w ap gade nan miwa, kòman w ap ka fè wè si bouch ou. Oh oh. M pral gade sa, m pral gade sa bouch mwen. Èske sa pou w fè wi, pou w pran sant li. Ou pa pran sant lan toujou? Kisa m pran sant lan? Bon men ou menm pran sant li la. Manti, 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 manti. M fè yon bon ti manje konsa ou chita la ou gate ti manje a, ou fè menm manje a m pa ka fin manje. Bebe ou di. Bon m pa, manti, manti cheri. Pa fè sa. Fè sa pou mwen tou menm. Fè sa pou mwen tou. Ebe bouch mwen ou vle di Fè sa mwen, m pa di sa, fè sa pou mwen tou. Fè sa pou mwen tou menm. Ou ta pran sant bouch mwen. Fè sa pou mwen, fè sa pou mwen tou. Ou pa pran sant anyen men ou menm lè w fè l, m pa ka respire la. Look, m pral bose. Bebe, e piga si m bose. E manti w ap ban mwen. Bebe, m pa nan bagay sa avè w, pa ban m manti. Paske mwen m pa pran sant a, ok. Lè w fè yon pete, ou pa konn pran sant li pwòp ou menm ki fè l? Wi. Ebyen, ebyen, ok. Pete avèk sant bouch ou pa menm. Poukisa m pa ka pran sant li si bouch mwen santi? Poukisa m pa pran sant bouch pa m mwen menm? Oh, kòman m fè konnen sa se sant bouch ou pou di? E nan may ou sa ye, bebe. E nan may ou sa ye. M pral al bose la pou m wè la, pou m ka wè si se tout bon. Pa fè m sa non, cheri. Wouch. M al bose. Wè m? Wè m pou pa di sa, wè? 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 Wè cheri, wè? Wè m al bwose? Ok. M al yon kote w soti avèk bagay sa, oh bouch mwen santi. Guys, Stanley al bwose. Li pap tande m paske gon bri nan douch lan lè w limen limyè lan li fè bri. M vrèman wont. Nou ka wè jan m te fè intro an. Zye m pa menm jan paske m wont. Yeah. Sa m nan di l la. M pral di l son prank. Men m wont. Bouch mwen pete. Mwen fin bwose. Pran sant bouch mwen pou wè. Soti, soti. Soti. Men, baby, padon tande bebe. Non bebe, pa tout bagay pou fè. Non cheri, pa tout bagay pou fè. Guys, guys, sa, sa, sa mande chita. Sa mande pou n pran chèz. Pou n chita. Be, cheri, wi. Bebe. Be, m ap pale avè w, reponn mwen non. Èske pa wa sou mwen? Gad kòman l ap kouri nan ti manje l la, guys. Gade. Gad kòman l ap manje kounya. L ap manje rapid paske talè a l pa t ka manje. Ou wè kòman m koupe apeti w? Di ti mami. Pou m ka ale avèk ti tèt prank mwen an fin fè a. Ey, ban m zo bòl. Ou pa t wè jan m t ap pran zo zo konsa? Ou wè jan m t ap niche de ey, cheri, ey, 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 ey. Ey, cheri, ey, ey, ann pa al fè ti bagay sa, ey. Be. Ey, pa fè m sa, pa fè m sa. Bon, m ap menm siye dwèt mwen, e niche m deniche yo, e pa cheri, pa fè m sa. Sa k te fè w manje, bon sa k te fè w manje avèk dwèt ou talè a, ou pa t gen fouchèt ak kouto? Bon m nan kamera sa w di m nan manje jan m vle? Ebyen nan kamera ou pa ka manje jan w vle? Ey, ey cheri, ey pa fè m bagay konsa bebe. Bebe m di w non, bebe m di w non, ok. Oh wi, nou t wè Stanley guys. Nou t wè Stanley lakay li, l ap manje, l pran ti tèt zo l. Men ti bebe, nenpòt moun, tout moun renmen zo. Pa fè m sa, non cheri, non. Bebe, anpil moun renmen zo, e pa tout moun, anpil moun renmen zo. Sa pa fè anyen cheri. Sa pa fè anyen, paske anpil moun renmen zo. E fini, mwen renmen zo a. Menm ke sa, oh oh. M ap lage l kanmenm. Guys, m espere nou te enjoy ti tèt prank lan. Kounye a la Stan pral di Team Vani. Wi, men. Wi, bebe, fò di Team Vani. Non. Ki vle di ou pa aksepte prank mwen an? Non, poukisa? W ap poste bay ou a? Non. Non cheri, pa fè m sa, non. M pa konn fè jan de prank sa yo sou ou. Bon, m ap, bon, dwèt mwen, m ap souse dwèt mwen nan manje. M kenbe zo a menm konsa. Non cheri, non. M kwè gon videyo m poko gentan pou m travay li, ou pran m nan kay lan san m potko menm benyen pou m makiye, pou m sesi, pou m sela. Oh, sa avèk sa ou menm bay li ye cheri? Avèk, m pa t di w anyen. Ou te di men Vani lè l lakay li, l leve byen ta. E kounya l ap fè bagay pou l manje, guys. Oh, sa men sa, sa afè nòmal cheri. Oh, oh. M pa t di w nada. Donk, w ap aksepte, Non cheri, non. w ap aksepte ti tèt prank mwen an konsa. Ok, mi amor? Cheri, ban m zo a, tande. Ou fè tout travay sa yo initil. Videyo an p ap poste, ok? Li p ap poste. Kounya guys, nou wè, m kenbe kamera paske Stanley di m videyo p ap poste. Videyo an p ap poste, li p ap poste. Li p ap poste. M tande l byen manje vant li plen. Li pral. M tande l byen manje vant li plen guys. Li p ap soti ankò. Ou p ap soti ankò? Bebe, ey, pa fè bagay sa. Depi vant li plen guys, m tande l p ap soti ankò, li pral byen remèt mwen li. Kòman w ta pral fè mwen avèk lang ou ankò? Ban m di w, bon, mwen menm, m p ap travay videyo sa. Si w menm w ap travay li, ou menm ou mèt travay li. Mwen menm m p ap travay li. Epi ni pa poste l, cheri. Bebe, bebe, m di w non. Ou konn kòman moun YouTube ye, ou konn kòman moun Facebook ye. Tan w pral tande w ap di, tan w pral tande Stanley, Stanley ap manje a dwèt, Stanley ap souse dwèt. Bebe, non cheri, non, bebe, non, non. Bon lakay ou, bebe. Menm ke m lakay mwen. Antouka cheri, ou konnen. Depi w di m pa lage l, m p ap lage l. M pa dakò. M pa dakò, ok, pa lage l. Pa lage l. Ou p ap lage l? Ok. Ebyen, malgre m p ap lage l, ou ka di Team Vani paske se yon prank li ye, l ap rete nan kamera. Oh, oh! Ah bebe, di Team Vani. Ey, cheri, non, men si m di Team Vani, M p ap lage l, cheri. M p ap lage l. W ap just di Team Vani. Bebe, lè m fè prank sou ou, m pa fè jan de prank sa yo sou ou. Bebe, prank e prank, bebe. Ah, videyo ap twò long. Di Team Vani non, be. On bo ti gason, bèl ti djòl, bèl ti bouch. Bèl ti bouch. Ki t ap manje, ki t ap pran ti zo a avèk ti dwèt li. Ki t ap pran ti zo a, li kite ti fouchèt li pou l pran ti zo a avèk ti dwèt li, guys. Kounye a pou sa m tande pou m pa lage ti tèt prank mwen. Ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Ou renmen m oubyen ou pa renmen m? Wi manman, papi. Poukisa w fè m sa? Poukisa w ap lage videyo sa konsa sou Facebook? Valè prank ou konn fè sou mwen. Ou pa ka pral denigre m sou YouTube, cheri. Bon bouch ou pa gen sant lan vre. Non men cheri. Non se, m pa pale de sant lan, m konnen bouch mwen pa gen sant lan. Ebyen poukisa w pa vle m lage videyo a? Ok, tout mo vilgè m di nan videyo a. Anplis, m pran dwèt mwen m ap manje, m ap souse dwèt mwen ki plen sòs bagay. Epi w pral lage l? Bebe, tout sa w te fè yo, m pa wè yo grav non nan videyo a. W ap manje lakay ou, ou renmen zo. Gen moun ki pa renmen zo, men w renmen zo. M renmen zo. Se nòmal pou w pran ti zo w pou w souse avèk ti dwèt ou. Ki pwoblèm ki genyen si w fè sa nan ti videyo? Ok. M mèt lage l? Ou men fè mal! M fè mal? Ale non, di Team Vani. Team Stanley Vani. Oh oh. Ou pa ladan, bebe. Ah, men kisa mwen fè prank lan sou. Ah, ou fè prank lan? Ya. Ok, pa gen pwoblèm. E mwen k prank ou. Pa gen pwoblèm, baby. E mwen k prank ou. Pa gen pwoblèm. Team Vale. Ya. Ou fini? Ou bon? Ok. Kounye a ban m fè ti bo pou ou. Paske talè ou t ap bo m. Non, m pa bo bouch mwen gen sant. Be, li pa gen sant, be. Bebe, bon, w ap poste videyo a tout bon? Si, bebe. Ok. Yeah guys, m swete nou enjoy ti videyo sa. Ou menm ki poko abone a chanèl la, m swete videyo sa rive sou ou e ke w abone guys. Pa bliye kòmante, like, pataje l. Bye bye, bizou. Ou p ap di bye bye? Ciao.